Mesye, fò m ranje. M rive kay kochon an, te kay kochon an fin bay. Depi maten m pa pote pyès anyen pou kochon yo la. Fò m pran fòm wi. Pou may pou may sa. Li pa itil anyen, mache manje kay moun, sèl sa l bon. Lòt semèn nan fò m vin la pou m vin ranje vye kay kochon yo. M wè lakay la la, may wè sa ma fè pou yo la. Vye bagay sa yo, vye tòl sa yo fò m retire yo poutèt kochon yo ap pran solèy anndan. Kochon yo ap pran anpil solèy anndan. Fò m ranje bagay sa yo. Men, mwen tout, tout, tout ti kòb m fè, tout ti kòb m fè, se swen m swen vye kochon an, men m achte vye kochon. Vye may pou may la li menm, sa pa itil anyen. M achte vin manje lakay m. Sèl sa l vo. Sèl sa l vo. Mwen, m pa pral fè enterè pou nèg mwen, m pral fè enterè pou zanmi. Pa gen pwoblèm. Nan jou yo m ap vin la, ban m al lakay la, m al wè sa m a fè. Wè m poko pote manje pou yo depi maten. Y ap plenyen anndan la. Ban m al lakay. Mesye, leve maten la mesye, m pa ka pran anyen mesye. Mwen mal pou mwen mesye. Sa bon tenten. Jezi. Mesye. Yon nèg m te fè, m te fè yon kou mesye, yon nèg ki rele Dodo. Waw, se konsa m pa t fè misye kou a non. Men jodi a la, m pa gen anyen la, sa m pral fè la seyè. Bon, m ap fè sa, m ap oblije rive bò misye a mwen. M pa bay yon pawòl mwen, si m te ka bon sou li. Paske mwen menm, m pa bay misye pawòl la. Sa e gran l ap ban mwen menm, m pral fè erè, m ap deplase, m al jwenn misye. E nan zòn sa, nan zòn sa misye rete wi. Mesye. Felicia! Oh, ou kouche Dodo. Oh, may pou may. Sa k ap fèt la? Nou la. Nou poze? Nou la, Dodo. Sa k cho menm? Atche, nèg atè a. Chita non menn, chita non. Chita. Chita. Oh, mon, ou fre, ou ret bèl kote wi. Ah, ou konnen. Sa k genyen menm? Ah, bagay yo, bagay yo pa fin fre nèt non nèg. Sa k pa fre a? Si yo pa t nan, si yo pa t nan frijidè yo pa t ka fre menm. M ap pale w bagay serye, w ap di si yo pa t nan frijidè. Men bagay serye, m di w menm, m di m bagay yo pa fre, m di w si w pa t mete yo nan frijidè yo pa ka fre. Bagay yo pa fre pou mwen menm non papa. Ah men nan frijidè pou mete yo menn. Yo pa fre, m pa travay nèg. Ou pa travay? Mwen m ap travay patnè. Kòb la m fini lakay la. M ap travay, m ap travay bòs mwen. Ou pa wè? Okontrè refize m ap refize travay. Ou pa wè? Ay sa ki gen la? Jan vant mwen plat, m poko, e pa vre m pa. I plat, machin te pase sou li? Sa m pa ka kontwole. Menm nou konnen sa Ayiti m ap oblije fè yon kout pye. Oh oh! Ebyen de kisa w ap pale la menm? Sa w vle di la, ou grangou? Ah, ou sou bagay la, fò ta kite yon sa m di la, ou ap pale la, m di w m pa bon, ah monchè non. Ah, e pa pou m di. Tèt chaje. Mwen wè, se yon bagay, m sonje m te gen yon bagay la menm. Kòman w wè chodyè kouvri, gen espwa? Chodyè? Oh, bon men chodyè, men chodyè w kouvri, men chodyè w kouvri, yo tou flimen w ap di bagay. Ah men chodyè a limen patnè pa m m pa kache di w chodyè a limen lakay li, sou dife li. Ou konprann? Ah men sou dife bite, bon, e pa, e pa, w pran de ou kite yonn. Non, e bagay m kite pou m manje pita. Ou konnen. Bon, ou konnen ou gen etranje. Bagay yo di. Bagay yo di, ou pa ka, si w gen 25 goud, ou pa ka manje tout yon sèl kou, patnè m. Ou konprann? Bon, grate de ba mwen. Benyen pou benyen, patnè. Ah, sa janm sot benyen. N ap bo men sa e fè asosi. Sa e fè asosi, vye bagay ou benyen ansanm avè yo. Ay, gen de bagay k ap pase yon lakou, fò reflechi. Ou gen gratèl patnè pa m. Se pa t zanmi w te mal pou t chita sou kabann nan non. Mwen si w vle m ka chita atè. Non, m ap kriye la, men. Asosi yo di bagay sa yon bagay gratapan ye. Tankou bagay sa kouman li rele? Sa rele bonbon. Sa rele bonbon. Ou konnen kongo menm fenk vin nan tè a, m konn bagay yo. E sa? An espanyòl galletic. Ok, sa yo rele kola? A reflèk patnè m. Ayiti rele kola. Reflèk? Reflèk sa rele patnè m. Bon kola ye epi pa t gen gou kola. Gou, enben yo k mande m ki gou l gen, gou kola l gen, ki gou l gen ankò. Bon, m sot mande w, ou di m konsa, ou di m konsa, kouman w te di, refrè? Refrè? Talè fò m desann anba a la, m gen timoun yo anba. Fò m desann la. Mesye. Ah, seyè papa. Genlè sèl mwen Bondye bliye wi nan tout moun yo ki fèt la. Priye pou priye wi nèg mwen pou sonje w wi. Bon, m pa kretyen, m pa kretyen. M sonje gon patnè m. Gon lè m al lakay li patnè m. M gon grangou k ap koupe vant vit mwen. Lè m di w sa menm. Lè m rive lakay misye, m wè menm. M ap pale avèk misye. Misye te gen menm bagay sa yo a, bagay reflèk. Sa yo t ap bwè. Apre sa misye te gen manje. M gade, grangou ap fini ansanm avè m, lè m di w sa. Lè m rive ka misye a, te gen yon van deyò a. M oblije chita fè yon bann tan kay misye a avan m al lakay mwen pou van pa pote m ale. M sonje misye te gen yon ti chat. Misye ap manje yon bòl manje, misye pran rès manje a. Ou mawon nan kay la? Baka bak nou bay moun. Sot sou moun, sot sou moun, ou pa wè moun ap pale, sot sou moun. Men misye pa ka manje ankò. Li vide li pou ti chat la patnè m. Ke bagay sa te pase Ayiti? M di sa. Non isi. Isi menm kote a. Menm kote a bagay la te pase. Kay yon zanmi m. M di w sa patnè m. Jou sa, si pa t gen bon Bondye, m te mouri patnè m. M di w sa. Pa di non. Jan w tande a. Mwen ti rès sa. Ban m mete ti sa lòt bò. Lè pita bagay yo p ap fre nan men m non. On zanmi w ki te fè w sa? On zanmi m patnè m. Non m di w sa. Mete sa la. Bon. Men may pou may. M p ap ba w manti menn. M pral soti la tou wi. Kote w pral la? Bon m vin lakay ou Dodo pral soti. Non, m ka di w eskiz. Si m pral soti, m pa ka kite w la. W ap kite m andan? Non, m pa ka kite w anndan. M pa ka kite w anndan may pou may. Gen zanmi mesye, yo pa konn lè yo bya yon nèg mesye. Gen moun ki pa konn lè yo bya yon nèg. Ban m etenn bagay sa. Jezi bon atan ou ap fè lontan. Mwen fò m soti. M soti la. Kote m mete twal? Twal chodyè sa. M pa ka kenbe bagay sa. Ban m mawon nan. Ban m mawon nan. Ou pa bezwen okipe w. Ou pa bezwen okipe w. Non, ou pa bezwen okipe w non. Pat m gon se yon chemizèt anba. Ou pa bezwen okipe w. Ou pa bezwen okipe w. Lèp fou. Li va tonbe wi. Li p ap tonbe, li p ap tonbe patnè m. Li p ap tonbe. Lè fini menm si li tonbe tou. M ap ranmase l. Konprann? Sa cho. Depi maten m kite yo anba la, gade. Je yo nan wout la, y ap tann mwen kilè m a parèt la. Kilè m a parèt. Oh, Yo byen kwit wi. Bay sa, bay sa, ou te gen depi dat sa sou dife a konsa. Aye a. Gad ou chita la w ap ban m pawòl vin lakay ou. A vle di bwè sa bon, a vle di sa ou te gen sou dife a kounya, ou kenbe m nan pale a la konsa. Aye la frè m. Eh! Ou pa wè m manje deja frè m? Mwen m gentan manje deja. Bay bagay m ap bouyi, epi epi po bann mwen m ap bouyi m pot bay kochon m anba wi frè m. Pou bann ba kochon? Pou m pot bay kochon m anba. Kèk paran nou salopri. Enben si w vle, ki mele m, m lakay mwen. Kite kochon yo mouri konsa? Alon, alon.